ka jwenn li tou. Ok, epi nou mande bon tretman nan ministè paske jan n ap viv la pa bon. Avè tout bagay chè. Pou kilè mouvman sa la? Bon, mouvman an la pou lè, pou si minis lan chita avè nou. Lè nou jwenn solisyon. Lè nou jwenn solisyon an, epi lè sa n ap Chak lè nou mande minis lan yon reyinyon, yo pa vle chita avèk nou. Men depi kilè minis lan vin nan bwat la? Plizyè jedi. Depi kilè minis lan vin nan bwat la? Minis lan gen 9 mwa nan bwat la. E minis lan se yon moun ki la depi sou Martelly. Depi sou Martelly minis lan la, se li menm ki konn tout bagay k ap fèt nan bwat la. Jounen jodi a li rive minis, li rive minis jodi a. Kounye a la tout lè pou l chita avè nou, li di chak jedi li gen reyinyon avèk anplwayè. Chak lè nou mande l reyinyon, li pa janm ka chita ansanm avèk nou. Chak lè nou mande l reyinyon, se sa, nou resi kanpe. Paske pa gen anplwaye leta k ap touche 10 000 goud, 15 000 goud ankò, aprè lè yo fin pran pou rete yon monnen lanmò. Lavi chè, tout bagay chè. Jounen jodi a nou kanpe. Depi kilè mouvman sa a nan enstitisyon? Non, mouvman sa a, bon, son mouvman nou te kanpe depi sou minis ki pa t la. Sa ka rive, nou vin bay vag. Minis ki te la ale, bon li menm li vini kòm li te la deja nan bwat la. Li vin minis, nou dakò li minis. Nou panse li pral fè bagay pou nou, bon e lè a n tonbe lan dlo, e lan tou n tonbe. Li vin avèk tout moun ni, yo fòme G9 isi a. Yo fòme yon G9 isi a, tout bagay yo gen, yo pran tout bagay yo antre yo menm, nou menm, n ap mouri anba isi a la. Ban nou ti esplikasyon sou kesyon G9 la non. Non, G9 la vle di yo vin a moun yo, fanmi yo, yo fè tout bagay yo pou kò yo anlè a, pa gen moun ki konnen. Sa ap regle. A di prensipal revandikasyon an se? Nou bezwen meyè kondisyon travay, fòk gen twalèt bò isi a, fòk nou gen dlo pou nou bwè, la bò isi a avèk chèf kabinè l vini avè l la, se li chèf pèsonèl, li direktè jeneral, li minis, tout bagay ki rive devan l, li bloke tout bagay nèt. Se sa l vle pase bay moun pa l, li fè pase. Ebyen e sa m t ap di jodi a la. E ou wè figi moun ki di k ap travay nan ministè di touris, ou wè kòman sa ye. Sètadi pa gen okenn repatisyon ki fèt nan bwat la la, il sifi ke minis lan vini, li vini avèk moun pa li, li vini kòm minis epi frè li responsab tout bagay, li responsab acha tout bagay. Nou pran non ekip la, nou pa ka fonksyone, nou pa ka viv, nou oblije kanpe, nou oblije di non paske nou tout nou se Ayisyen. Yo pa ka pran tout byen peyi a pou yo epi nou menm n ap soufri. Lè w gade w wè kou lavi a ogmante, yon ti manje w te konn ap achte 10 dola deyò a la, kounye a w ap peye l 50 dola. Pou w moute bò Senpyè a la pou jwenn, pou manje yon ti manje, mye w ap peye l 1000 goud. Men, pa janm gen anyen ki di nan bwat la. Nou menm k al lekòl ki fè efò, pa gen anyen k di pou ou menm kòmsi di w al lekòl nan bwat la w te ka pran pwomosyon. Non, pa gen afè de pwomosyon. Se afè de zanmitay. Se zanmi, fò w zanmi, fò w nan klan an pou w jwenn yon ti pwomosyon. Mwen menm mwen la depi 2012 kòm teknisyen an chèf nan sèvis mekanik. M poko janm touche pri teknisyen an chèf la non, nan sèvis mekanik la non. M ta renmen mande, m ta renmen minis lan di mwen kisa sèvis mekanik lan, sa l itil nan bwat. Bon gen de bagay ki bloke nan bwat la. Fwa pase a la, jeneratris la te bloke la. Mwen menm, m depanse kòb mwen m ranje l. Jis kounye a yo poko janm fin peye m rès kòb la. Gen machin k anpàn la, m ranje l ak kòb mwen. Yo poko janm peye m. Pase lè m wè bwat la fèmen, m pa gen machin ki pou fonksyone, moun pa ka, deplasman yo pa ka fèt rapid, mwen depanse kòb pa m pou m ranje yo. Minis lan pa janm okouran de sa k ap pase menm, li pa konn afè sèvis, sèvis mekanik lan pa egziste nan bwat la. Nan kontèks sa, nou menm nou oblije kanpe, pase chak fwa nou mande pou m rankontre l, nou pa ka jwenn li. M pran konbyen randevou mwen menm pèsonèlman pou m rankontre minis lan pou m di l men sa k ap pase la, ou p ap ka jwenn li pase ekip li p ap kite w jwenn li. Nan kontèks sa, nou menm nou pa sonjan pou nou konnen kisa minis lan deside. Èske l deside pran biwo a nèt kòm byen prive li? Pase fanmi l la, li la. Si l deside pran l, li menm pou l konnen kisa l ap fè pou l mete n deyò. Se nan kontèks sa nou kanpe jodi a pou n konnen kisa l deside. Pou l di nou piblikman li pran ministè a. Pou konbyen tan nou kanpe travay la? Pou jiskaske minis lan di sa l ap di a. Depi kilè minis lan pa vin nan bwat la? Bon, minis lan te vin nan bwat la e kwè lendi an. Minis lan te vin nan bwat la lendi an. E lendi an nou te mande pou nou te wè l, l ale. E li pa rankontre nou. Pa konn kilè l ap pase ak kilè l p ap pase, men nou menm nou la n ap tann li. Li pa regilye? Bon, e pa souvan. Pase l souvan vwayaje, l souvan an pwovens. Pase bagay yo ap mache pou yo. Epi nou menm, nou nan tout sa k pa bon isi a. Bwat la, gade kondisyon sanitè la. W ap wè l. E pa fab non. Bon, mande pou ta jwenn yon ti dlo pou bwè la pou wè si w ap jwenn. Mande pou ta al nan twalèt la pou jwenn yon lo papye pou wè si w ap jwenn. Ou p ap jwenn anyen. E gen poukisa bidjè a la? Bidjè ministè a, a kisa? A kisa sa sèvi? Nan kontèks sa nou menm nou kanpe, paske nou se Ayisyen. Se swa ke ou kite n viv, oubyen nou menm nou chèche fason pou nou viv. Ok, mèsi bokou. Mwen menm. Nous attendons le verdict de l'histoire. Men eta yo mete ministè. Men eta yo mete ministè.